Tout zanmi blog www.jansenafleury.com. Jodi a se dezyèm jou repòtaj nou. Kòm nou te di w nan premye jou repòtaj la, blog www.jansenafleury.com deplase dirèkteman ann Ayiti pou l fè yon travay. Se yon travay vrèman espesyal. Travay sa a, se pou l ka montre nan ki kondisyon moun ann Ayiti ap viv 8 mwa apre tranbleman de tè ki te pase 12 janvye 2010 la. Jodi a, nou vandredi, nou vandredi 13 out 2010. Premye repòtaj nou te fè l devan Channmas, aktyèlman nou avanse. Nou toujou sou Channmas toujou, nou devan ponpye. E nou pral eseye rantre pi fon pou nou filme imaj tant yo e pou nou wè ke si nou ka pale a kèlke moun, jan nou te fè avan yè la, moun sa yo ki ka rakonte nou nan ki kondisyon y ap viv apre tranbleman de tè 12 janvye 2010 la. N ap.